Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye zanmi m yo? Jodi a, mwen pote yon lòt videyo pou nou. Ki videyo mwen pote pou nou jodi a? Se jis yon remontan, yon remontan ki bon pou anemi, tankou moun ki tonbe an karans de anemi. M ap montre nou kòman nou kapab fè yon remontan ki kapab ede nou. Sitou pou medam yo ki gen mansyèl yo chak mwa. Kisa n ap bezwen pou n jis fè remontan sa? N ap bezwen fèy doliv. E ou kapab fè l avèk 4 fèy. Ki fèy li ye? W ap bezwen fèy doliv oubyen lann panye oubyen epina. Depi nou pa jwenn lòt yo, depi nou pa jwenn youn, n ap pran lòt. Mwen menm mwen pa jwenn lòt yo, mwen jis pran fèy doliv la. Paske fèy doliv la gen anpil vitamin. Mwen jis pran fèy doliv la, epi pistach, epi 2 bwat lèt, epi 2 grenn fig. Ok, pou plis detay, m pral montre nou kòman m ap prepare sa. Ok, kounye a m pral montre nou kòman m ap prepare sa. Premyèman, sa m ap mete, m ap jis ajoute fèy doliv lan nan blendè a. Ok, mwen mete fèy doliv lan nan blendè lan. Dezyèmman, sa m ap ajoute, m ap ajoute pistach la. Ok, mwen mete yon bon kou pistach, paske se jis yon remontan pou anemi. Twazyèmman, sa m ap mete, m ap kale fig lan pou m kapab ajoute ladan l. Li vrèman bon, li vrèman bon timoun, li vrèman bon, l ap itil nou. Tankou moun ki anemi, moun ki manke san, paske jisteman, doktè toujou di ou bezwen 12 gram san pou w viv, men si w desann trè ba, tankou si yon moun al lopital, wè doktè a di w anemi, ou kapab fè yon remontan konsa, l ap ede w. L ap ede nou, l ap vrèman itil nou. Ok, kounye a la, mwen fin ajoute tout 3 engredyan sa yo. Kounye a m pral ajoute lèt lan pou m blende l. Aprè m ap montre nou kòman l sòti. Epi remontan sa lè w ap fè l ou pa bezwen mete ni sik ladan l ni sèl. Paske se jis yon remontan pou anemi, li pa mele avèk okenn lòt bagay. Ok zanmi m yo, kounye a men kòman remontan ye. Se konsa l ye. E timoun, se yon remontan ki vrèman bon. Tout moun konnen, lè yon moun di nou, yon moun tonbe anemi, se yon moun ki manke san. Moun nan manke san e gen moun ki konn desann avèk 8 gram de san, 9 gram. E depi w desann nan tarif sa, doktè toujou ba w medikaman ki tankou fè pou w bwè epi li di w al pran remontan. Tankou jan remontan sa, li vrèman bon. Tankou lè w fè l, l ap ede w. Epi tou, fèy doliv lan tou, nou konnen fèy doliv lan, li gen anpil vitamin ladan l. Anpil vitamin, tankou bagay nou pa jwenn pou n ta manje pou kò a, men lè n manje fèy doliv lan, gen moun ki konnen fèy doliv lan sou plizyè non, gen moun ki rele l morenga, gen ki rele l oliv, men an kreyòl, nou rele l doliv, tou senpleman. Men si tankou ou pa ta ka jwenn doliv lan, ou kapab pran epina oubyen ou pran lann panye. Depi ou jwenn fèy sa yo, ou kapab fè remontan sa avè l. Li vrèman bon timoun, paske mwen menm mwen te fè eksperyans lan avè l, paske mwen te konsa tou, mwen te fè eksperyans la avè l, kounye a se sa k fè mwen di banm pataje l ansanm avèk zanmi m yo ki sou YouTube lan. A vle di depi nou ta gen yon moun oubyen moun nan ou menm pèsonèlman, si w ta tonbe an karans anemi, ou gen dwa non sèlman ou pral lopital pou doktè kapab ba w de medikaman fòtifyan, men w ap kapab.